Hello guys, kòman nou ye? Bon, m espere ke nou tout nou anfòm. Rezon ki fè m devan kamera a, but se yon senp ti pale m vin fè. Kisa l ye? Plan m rive nan yon moman ke m te ka di w pou m te kanpe l. Sa k fè ke m t ap kanpe l? Gen 2 pèsòn ki nan staff la ki gen yon ti pwoblèm, yon ti pwoblèm pèsonèl, yon aktè, yon aktris ki gen yon ti pwoblèm pèsonèl but pa rapò de bò kote pa yo, yo gen yon ti pwoblèm. Si m ap gade de pwoblèm nan, pwojè ap kanpe. Nou fè yon bagay ki pi mye de nou, nou chwazi, nou chanje ni aktè a, ni aktris la. Poukisa? Pou nou ka kontinye avèk pwojè a. Si ke nou pa chanje aktè a, nou pa chanje aktris la, pwojè a ap tou kanpe. E pwojè a se yon trè bèl pwojè, nou pa ka kanpe pwojè a konsa konsa. M ap di nou, toujou kontinye gade pwojè yo, pataje, like, kòmante. Se reyalizatè pa nou, Zamor, reyalizatè Wolimaj ki toujou ap ba nou bèl imaj. But, Wolimaj renmen nou anpil, guys. Ki bò m ye la? Ki bò m ye la? Apa je m mare, men m mare, pye m mare. Ki bò m ye la? Sa w gen la? Ki bò w ye la? Ki bò w ye la? Sa k pran w la? Sa k gentan pran w la menm? E pa w souf anlè, sa w ko wè la? Sa se yon jwèt li ye wi. Gade l, li ban m figi inosan. Ou ta renmen konnen kote w ye la? Wi, m ta renmen konnen. Ou ta renmen konnen. Ou poko ka konnen tande. Lè w pou konnen w ap konnen. Dòmi la toujou tande. Kounya m ap chache Gina la m pa wè l. M al lakay li m pa wè l menm. M ta bijou misye m esplike misye bagay sa men. Bon ok. Sa se bagay ki gade w zanmi. Pa gen pwoblèm non. Kèt! M gen chans anpil wi men. Si m te jwenn misye, m t ap tèlman met bagay nan men l. Enben, lage l nan fal mwen. Fè kè m kontan. Te vini ak kès m rankontre nan wout lan, pitit a tout mwen an kòlè. Ayayay. Kòman m fè konnen? Di m! Zamò? Zamò. Malpouwont ki pa p vekse moun al lakay moun pou manje a? Humm. Enben kiyès? Gina bèl bebe. Kisa? Gina. Kisa w fè l? Devine kisa makrèl ou ka fè yon moun pandan l an kòlè konsa piti. Ou bat li, jan w te bat li a. Oh, sa pa gen bat cheri. Ou genlè fè le pire ke sa. Oh, ale. Ou pa pou kòm panse makrèl ou byen wi pitit. Ale, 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 ale. Gina nan pla m bèl bebe. Kòman? Oh, sa k pase w la? Lage m! Gad kaka. M rekonèt ou. Oh! Rekonèt, ou pa rekonèt mwen? Gad on tenten mesye, kote m rekonèt ou? Oh, sa k pase w la? Lage m! Gad kaka. M rekonèt ou. Oh! Rekonèt, ou pa rekonèt mwen? Gadon tenten mesye, kote m rekonèt ou? Kòman sa? Zazou, sa k pase w la? E di w kon la Zazou, kiyès ki Zazou a? Mwen menm ki chwazi rele w konsa. Mwen ki chwazi rele w konsa. Ou genlè twonpe nimewo. M tou gen pwoblèm mwen nan mouda m la menn tifi a vini tifi a ou genlè twonpe nimewo. Bon zot tande m rekonèt ou menn. Sa w ap chèche a m ka ede w chèche l wi. Kisa? Sa w ap chèche a w ka ede m chèche. Kisa w ap chèche? Bon m di w, lè m di w m ka ede w chèche l paske m wè w ap mache epi vizaj ou atè bay m panse se yon bagay ou pèdi epi m ka ede w retwouve l se sa m vle di w. An pou valè tintin w fè, pou valè vye bagay malpwòpte w ap fè nan lari a, ou menm ki te ka ede m chèche yon bagay m pèdi. Dayè m pa pèdi anyen nan de men. E pa ok, ban m di w, se pa, e pa bouzen w ap mache fè, e pa nèg w ap mache pran. Mache pran nèg ou fini non men. Yo kite bouda m an repo non men. Tout kote son, son, son. Yo nan mèd pou w tande men. Zazou! Kè m fè m mal pou ou. Paske w ap mache, se kòmsi yon moun ki fou. E ou poko fou? Ou di m bouzen? Ebyen pa gen pwoblèm. Gina pral peye sa. Oh Djami, e wè sa te di nan li te vre. Oh, blag m tap fè avèw Mika. Yo, bèl kou. N ap avanse sou ti manzè men. Sa w fè konsa menm? Ki kaka w fè la? M pa gentan di w, ou genlè pa menm jan menm ap tranble. Ah men m te gentan pale w men. Ou pa ka kouri sou li konsa. Oh. Poze son pou jere pakou a men, ou pa ka kouri sou li konsa men. Oh, sa w fè m konsa la? Ah, m ba w vag monchè. Ah, monchè. Eh, ti manzè. Wè la, m mennen dezyèm patriyòt mwen an ba ou la. E jan l vini an, l pa vini pou blag. Li t ap plen w a kalòt la. Ou gen bon chans m kanpe pou ou. Wè lòtrejou m kontre a ti grimas ou a yo bay pou Zamò a, li fè m anpil tenten. M poze sanm. Wè lòtrejou, m pa t twò frape w. Men met nan tèt ou, kèlkeswa tenten grimas ou a fè m, e ou k ap peye m li. Èvè jan cheri. Men pou kisa? Kisa m fè non? Pou kisa? Sa m fè? Kite twò jere la! Pa dwa m poze sanm nan, genlè w panse m pa frape w. Eh! Pa fè m nève non! Se pa ou ki koz? Pa fè m nève non! Se ou ki koz, lè m t ap frape la ou pa t vle. W ap vin di m konsa kisa w fè? Esa manzè gen la bat kò l konsa? Mika fon poze, n ap jere pakou a pita. Aswè a n ap ba l yon bèl bòn nwi. Bon pou ki vin ba li l? Poze la toujou tande. Aswè a m nan dèyè w. Demen. Kèt, bagay yo kòmanse grav la, eh. Tcheke Djina lakay li, m pa jwenn li. M tcheke Kiki pou m eksplike l ka a, pou m konnen kisa ke pou m fè. Èske l pa t pale a Djina? M pa jwenn Kiki. Men kounye a m vin rankontre yon vye, yon vye, yon vye bagay a. Vin fè tèt mwen chaje, vin fè tèt, o l ka ede m chèche. Tankou sa a la, m ta bezwen chèche moun serye m nan, yon moun ki chè pou mwen konsa. Pou se sa la m ta ale de, m ta, mesye, enben, enben, mesye, yon moun fou m ye. Vye Djami, vye Djami, wi. K ap mache fè tout tenten. M ta ale de, se yon kaka, mesye. Bagay la domine m, wi, men. Oh. Yo, sa gen la? Wè, sa gen la? A mwen kontwole. Chè, apa nou n poze, men. Sa k pase depi anba mwen ap veye, men, toupatou? Yo, èske pa aza pandan w chita la, men, ou pa tonbe sou Djina mwen, men? M pa kwè sa non, paske m raple m, m al lakay manzè a, m pa t wè l. Mwen menm tou m al lakay li, mwen menm tou m al lakay li men m pa wè l non men. Yo, depi talè a m ap chèche Djina m pa ka wè l. Mande moun pou li m pa wè ki kote l fè non men. Ou pa rele l nan telefòn? Do rele Djina nan telefòn. M pa jwenn li non men. M pa konn sa k pase. Sa k dwe pase? Yo, m pa konn sa k pase non frè. Ki dènye fwa ou pale avè l? Monchè, dènye fwa m pale avèk Djina, li te fè m konnen ke li ta pral nan deyò. Men m te ba l konsèy pa rapò de jan sitiyasyon peyi a ye a. Talè w pral tande kidnapin, bagay dis dat. Kounye a la, m te di non lopital t ale. Li te koute m. Li te koute m, li te di l pa prale. Men aprè, m pa konnen, men depi lè sa a, men yo, m pa janm gen kontwòl Djina, m pa janm tande Djina non men. Ou di w rele l ou pa jwenn li? Non. E moun andeyò èske ou rele yo pou konn si èske l lòt bò a? Oh! Sa w di m nan, ou ban m yon bèl ide. W ap fè tèt cho pandan se w pa rele kote l prale a? Non, m poko rele. Li ta toujou di l pa prale epi l ale. M pa rele moun andeyò yo. Ou sipoze rele moun lòt bò a pou konn si l lòt bò a menn. Yo, m ap fè sa menn. Ou sipoze jere sa tousuit menn. M ap fè sa menn. Men, sa k tonbe fè m konnen wi. Ye alèz, wi. Alèz wi. Atè a bro. Wouyy! Alon peyi mesye moun ap viv ladann. De jou an jou peyi sa ap vin pi di menn. M pa konn bagay sa pou m fè la non. Lage pye m, y ap di w se. Nigga, se kon w rete la pale pou kò w. Ou rele m nan telefòn, menm benyen ou pa ka ban m chans pou m benyen. Tèlman w ap anmède m pou m vini, pou m vini. E m pase lakay ou m pa jwenn ou, m gentan konnen se la m ap jwenn ou. Sa kon pa la rapid konsa sè m. Non, ou rele m nan telefòn. M bouke wi. Ou tèlman fè m ap prese Mika. Ou wè sa m met sou mwen pou m kouri vin kote w la? Pa di m ou pa benyen. M voye dlo a kanmenm. Ebyen met sa m met nan men m nan non. Ou gen pi jan pase m konsa. Ok ok. Bon met ti tèt telefòn nan la pou m ka pale ansanm avè w. Ok ma frè. Sè m, tou dènyeman nou kwaze, ou di m yon bagay ki vrèman enpòtan, ki fè kè m kontan anpil ki se bagay Djina. Ah, m konnen m ta fè w zanmi. Men, m met nan tèt mwen ke m pa t panse ke ou te ka fè tout bagay sa. Oh! M pa t panse ou te gen kran nan nivo sa. Ou pa gen konfyans non. Ou pa gen konfyans nan mwen menm non. Mezanmi. Se pa kesyon de konfyans, paske m pa panse si ou te ka mete sa nan tèt ou. Si w wè sa sè m, bagay sa pa t menm nan panse m non. Vwala. Se pandan misye fin desann epi sou mwen, epi mwen m tou an kòlè epi m wè l, ide a tou vin nan tèt mwen, m pa fè ni de ni twa cheri. Mwen menm m byen renmen sa w fè a. Paske se avèk sa n ap ka itilize zam. Alèz! E pwen fèb li sa. Sa se klè. Machè, m vrèman felisite w. Yow, sa s on bèl kou sa ye. Sa m renmen sa anpil anpil on love. Ah, ou konn makrèl ou deja. Men, n ap tann yon bon okazyon, bon moman pou nou met zam an sou kou. Alèz! Jan m te di w lan, se avèk sa n ap ka fè zam an mache. M konnen nou pral roste, n ap byen pare pou li tou. N ap fè kòmsi nou pa konn anyen. Alèz! E sesi, nenpòt ti kaka zam an fè a, Gina k ap peye l. Gina k ap peye l. Èvè Jan. Gina k ap peye l. Oh, oh. Paske tout mizè zam an fè nou pase a, nou p ap kite l pase anven. Ou pa wè misye soti l pase nan kaka? An mwen menm di w, m fè tèt mwen cho. M al dèyè a la nan vilaj la mwen menm. Maten midi e swa m nan mouda, m nan vilaj la, m ap fou chache zam wi. Ou te wè m tou. Ou wè jan m ap chache l fou fou. M vin chèch pa fòs wi. Lè m vin wè yo, m wè y ap fè womans. Devan je Djami y ap fè womans. E yo pa ko konnen kisa Djami ka fè non. Zam poko janm konn nan kisa l pran la. Ah! Ni Djina. Franchman, wè Djina, si Djina te konnen sa k rive l lan ta pral rive l, li pa t ap janm foure tèt li nan bagay konsa. Men mwen. Epi tou, si l te konnen sa nou ka fè, li pa t ap janm fouye kò l anba Zamò. Epi depi sou lè nou te fin fè bwa pou li a, manzè pa t janm te sipoze al nan mouda Zamò. Manzè sanwont anpil. Enben se sanwont li mete l la kote w wè li ye a la. Klè, pa gen deba. Se sanwont li an menm tan tout pral fè Zamò soufri tou. E pa w sou men w. Konnen l pa konnen nou. Sou men w. Yo poko konn nou gen nou non. Epi yo panse yo te ka mete nan divizyon. Ki bagay? Nou vin pi fò. Ki divizyon sa? Franchman, pito Zamò pa t janm fè kou sa l fè. Oh oh. Paske li panse nou t ap fremi. Adje. Epi nou nou fremi wi. Nou fremi. Pou li, nou fremi. Men an reyalite nan nou menm nou pa fremi. Adje. E konsa pou nou fè Zamò mache. Pi mal kon koulèv. Oh, pou l ap mache nan solèy ap tou gouye sou moun. Pou moun k ap wè l k ap di oh, se pa Zamò sa k te soti tèl kote, tèl kote, tankou se yon moun fou. Pou Zamò ap manje fatra. Epi tout mo mal li di nou. Pandan m ap di w sa, lè nou te fin pale lòtrejou a, m rankontre l pandan m pral lakay la. L ap mache tankou yon moun ki fou. Zamò poko fou. Li fè tapèt, se si konn sa m di l? M di bèl bebe, sa w ap chèche a m ka ede w jwenn li. Pa di m ou di. Non, pa fè sa non. Oh, li sezi. Pandan m sezi a, m di non, m panse se kèk kòb ou pèdi atè a, m ka ede w. Mwen renmen sa. Li pa sa la betiz la pase la. Pa panse menm. Monchè, se sou fèt pou n ap mache wi. N al bwè de byè men anba a. Oh oh. M gon bagay la. Oh Bondye fè m te rele w nou te pale. Ay, fè m la sove. Ou a santi fò. Kèt mesye! Talè a la m rankontre avèk Dewek. Dewek ban m yon konsèy. Konsèy sa misye ban m nan, yow, kèt sa m ta fè la? Ban m eseye rele moun andeyò yo vre tande. Kyèt mesye. Moun sa yo toujou pa gen sinyal non men. Pa ka konekte. Ok. Wi alo. Kòman w ye laba? A pa nou non la n poze kòm aktivite w ye tout bagay anfòm? Ok. Enben ban m di nou èske nou te wè Djina te moute anlè a? Kisa?